sa, nou nan tan kote anpil Ayisyen la, yo a lamòze, y ap jene, y ap di Bondye fè gras pou Ayisyen, fè gras pou Ayiti. Donk, which is good. E pandan gen de gwoup tou ki chwazi nan tan pou di Bondye mèsi. Mèsi paske m la ankò. Mèsi paske w pa kite kansè la tiye m. Mèsi paske m wè souf la la toujou. Mèsi paske m pa gen tout sa m te panse gen, men kanmenm mwen ankò la. Gon yon ti gwoup moun ki di y ap fè sa. Èske paske ou pa ou fè yon jèn nasyonal tou, èske ou peche oubyen èske ou pa ayisyen pou sa? Donk, nou pa di sa, tout nèt bon. Tout bon. Okontrè, ou gen anpil odas pou ka kanpe pou di Bondye mèsi nan yon tan difisil. Ou pa bezwen twòp moun fè sa. Gen moun ki di Bondye mèsi sèlman lè bagay la bon. Gen moun ki di Bondye mèsi sèlman nan bon tan. Move tan, donk ou pa wè yo, e kòmsi Bondye merite glwa sèlman nan bon tan. Poutan, Bondye pi gran glwa l ap tann nan men w, se sitou lè sa w ap mande l la, poutan ou pa jwenn li. Pandan w ap soufri amèman, lè moun konprann dlo ta dwe nan zye w, poutan ou la pou di mèsi Senyè paske m ankò an vi. Bondye merite aksyon de gras ou, remèsiman w nan tout tan, nan tout sikonstans, nan tout okazyon. Je me rappelle e ke yon sèvitè ki t ap fè n part de ilistrasyon sa a, gen yon gran nèg ki te nan fenèt kay li epi l ap gade yon pòv k ap ramase pen, l ap ramase bout vyann e bout bannann ki tonbe nan trash, sa fè lontan, kèk jou. Misye souke tèt li, di, mèsi Senyè paske ou pa mete m nan nivo pòv sa. Konsa pou m ta ye, pou m vin nan trash moun, pou m ap chache manje, l leve men l pou l di, mèsi Senyè. Pòv la li menm, pandan ke l ap ranmase nan trash la, lè l gade, li wè gon nonm toutouni, jan Bondye te fè l la, l ap mache, l ap danse san mizik. L ap mache, l ap danse san mizik. M pa konn kote l te ye, li kite kay li epi l pati. Li ni, li annadan, li pran lari a annadan, annadan, san rad sou li. Nonm nan pandan l nan trash la di, Senyè, se vre, mwen manke manje, m pa gen tout sa m ta dwe genyen, men ou pa t kite mwen nan nivo nonm sa a, paske m pa kwè misye gen kontwòl tèt li la a. Li vin pou l di mèsi Senyè. Malgre l nan trash la, men l jwenn okazyon pou l di kisa? Pou l di Bondye mèsi. Nonm nan ki ap mache a, l te gen yon ti bon sans kanmenm, e ke lè l gade bò wout la, epi gon anbilans ki ap kouri de jistès ak yon moun. Petèt moun sa a rete kèlke segonn pou l mouri. Tèlman anbilans lan ap fann wout lan pou l kouri al lopital pou wè si y a chape moun ki anndan l lan. Nonm ki tèt pa bon an souke tèt li. Li di, se vre tèt mwen pa bon, men m pa kwè sa ap chape non la. Jan m wè y ap kouri avè l la, m pa kwè l ap chape. Mèsi Seyè paske ou pa kite m nan anbilans lan. Mwen menm, e se vre m la, tèt la pa fin bon, men m ka fè kèk jou toujou. M ka fè kèk jou toujou. Gad nan ki eta yon nonm chwazi pou l di Bondye mèsi. Èske w la avèk mwen? Gad nan ki eta, nan sikonstans yon nonm chwazi pou l di Bondye mèsi. Nonm nan ki nan anbilans lan li menm, zye l ba li oubyen zòrèy li tande yon fanfa k ap pase. Li di, a, sa pa nan pawòl moun li menm, sa ale. Donk, li leve men l anlè pou di mèsi Seyè, e se vre y ap kouri pou yo wè si y a chape m, men m pa kwè sa nan pawòl moun ankò. Sa l ale li menm, yo pral antere l. Sèl moun ki nan tanbou a ki istwa fini sou li. Sèl moun ki nan tanbou a, istwa fini sou li. Pou m di w kisa, chak moun ki la maten an gon rezon pou di Bondye mèsi. Pa kite sikonstans w ap gade yo fè w pa di Bondye mèsi. Pa kite sa k sou wout ou yo bloke louwanj ou, adorasyon w yo. Okontrè, lè w ta dwe kriye, adore. Lè w ta dwe pete kriye, adore. Di Bondye mèsi. Bagay yo pa janm te vle yo a, men mèsi. Bagay yo pa janm te espere yo a, mèsi. E pa sa m te vle, e pa sa m te kwè, men sepandan, m p ap kite yo retire louwanj nan bouch mwen. M p ap kite yo retire adorasyon mwen. M p ap fè yo pou m bliye sa w te fè yo. Ou fè anpil, ou fè twòp, ou fè ase. Ki valè moun ki ap manje? Ki valè moun ki mouri nan aksidan? Gen k mouri nan sezaryèn, gen k mouri nan fè timoun, Gen k mouri tribòy babò, gen k mouri nan kansè, gen son tansyon k touye yo. Mwen pa la, donk son kolestewòl, gen yon sik, gen maladi zo, gen maladi nan tèt, gen maladi nan pye, gen maladi nan vant, gen se son sitiyasyon, gon dyab ki manje l. Mwen m ankò la, m ap adore w, m ap di w mèsi, malgre dlo nan zye yo, m ap di w mèsi paske m la toujou. Frape men maten an, frape men w, Bondye w ap sèvi a. Li merite louwanj. Se pi gwo eprèv yon kretyen ka konnen lè Bondye sènen w nan yon kafou, li pran yon bagay ki presye pou ou, pou l wè èske w ap kontinye ba l glwa. Li prive w de yon bagay ki enpòtan. Li pa ba ou yon bagay ou panse ou fin jwenn, li pase bò bouch ou pa jwenn li. Li pa ba ou yon bagay oubyen ou te gen yon fin batay pou li pou pèdi l. Zye l sou ou konsa l ap gade pou l wè èske w ap gen kè pou kontinye chante ankò, pou kontinye di l mèsi. Gwo eprèv li ye wi. Sa pa konn pastè, li pa konn dyak, li pa konn misyonè, li pa konn bishop. Gen de moun ki kite levanjil nan tès Bondye fè yo. M pa pral legliz ankò, m p ap di Bondye mèsi, akwa bon? Bondye bezwen louwanj nan bouch ou lè sitiyasyon ou mare nan men. Lè w wè bagay ou pa ta wè nan rèv epi l parèt an reyalite. Bagay ou pa t ap janm renmen rive menm yon pwochen w, lè w gade wè se nan pòt kay lakay ou li rive, se anndan lakou li rive, se fanmi w li rive, oubyen se ou menm menm Bondye ki te rive. Se la Bondye pral gade pou l wè èske ou dakò pou w adore l vre pou di l mèsi. Èske w la avè m maten an?